Ya se moun yo ou nwa ye. Move nouvèl, move nouvèl e pou tout fanatik e nouvèl imigran ki ap swiv nou sou chanèl sa, ebyen konpatriyòt nou yo pran kou, ebyen nan lakou Santiago nan bout videyo ke nou wè m te poste e sou chanèl la zanmi m, ebyen kote ke e ayisyen sa mouri ebyen nan prizon Santiago, ebyen ta fè konnen ke yo pa ba yo ni manje, yo pa ba yo ni dlo, ebyen misye fè vwèl pou peyi e chan chapo. Ebyen nan menm videyo sa e konpatriyòt mwen, mwen pwal pwomèt ou e pou gade e tout videyo sa jiska lafen. Anvan nou baw gade videyo a jiska lafen, ebyen nap anonse ou sa, ebyen imigrasyon te fè konnen ke yo kanpe, ebyen yo pa kanpe vre a 100%, mwen nan zòn lakay mwen moun al vann e pran lari nòmalman, ebyen e moun yo fonksyone nòmalman, ni lapolis pa kanpe yo e ni imigrasyon pa kanpe yo. Men daprè videyo k vin jwenn nou maten an la zanmi m ta fè konnen ke imigrasyon ap anmase moun ebyen nan e kapital e Santo Domingo. Nou pwal pwomèt ou pou wè e tout videyo sa yo ansanm avè nou. Lòt enfòmasyon nou pote pou ou zanmi m, ebyen kote ke l gen yon ti dam ebyen ki tal lekòl depi e mèkredi ki te 30 novanm, ebyen zanmi m li pa rantre, ebyen e la fami la se la fami e Maurice, ebyen ti dam nan rele Estefani, zanmi m nou pral pwomèt ou pou wè foto sa yo ansanm avè m, ebyen zanmi m pou ka pataje e videyo sa pou si ke ou rekonèt li pou kapab e poze lapat sou li pou ka rele fanmi li nan nimewo ou wè ki anba e nan foto sa ke wap gade la zanmi m. Se timoun Mibalè, ebyen depi e 30 novanm li ale lekòl ebyen li pa antre. Lè ke nap tande bagay sa yo, bagay yo tris. Ayisyen ap mouri nan lakou Repiblik Dominikèn san kondisyon, san ke nou pa jwenn yon otorite ki kanpe pou nou. Mesye, na pran egzanp, e lè nou prezidan peyi Dayiti, lè nou dirijan nan peyi a, lè ke yo di nou mon milyon pou nou kite peyi a, pou nou al bati nan lòt peyi, pou nou pa vòltije ansanm avè milyon sa, pou nou kite milyon sa pou itil e jenès la kap grandi a. Paske m pa kwè se nou menm ki te ka vann peyi Dayiti nan eta sa. Lè ke map gade yon ti jèn mwen ki mouri nan kondisyon sa, mwen menm kap viv an Repiblik Dominikèn, mwen ka mouri nan kondisyon sa tou. Paske si ke nan kenpòt ti tande ke ou tande ke ou ilegal e ou gen viza sou paspò w, e pou dèske ou poko desann al tcheke, imigrasyon ka pran w nan kenpòt kondisyon. Si nap gade menm Matyas, nou wè kijan ke yo te depòte Matyas nan kenpòt kondisyon, e dwa ayisyen pa respekte e nan lakou e Repiblik Dominikèn. Ebyen zanmi m, nap pwomèt ou e pou ka gade videyo sa ansanm avè m, e lè fini ankò pou desizyon direktè imigrasyon te pran, li te fè konnen ke yo pral bati kay e pou yo ka mete ayisyen. Gen kèk ayisyen ki reyaji nan moun WhatsApp nou yo, yo di se pou manman l avè papa l pou l al konstri e kay sa. Ebyen nou pral kite w tande e deklarasyon e moun yo fè e nan videyo sa. Pa bliye pataje l pou tout moun ka enfòme, tout moun ka okouran. Ebyen nan Santo Domingo jodi kote nap pale ansanm avè w la zanmi, imigrasyon ap fè ravaj, ou pral gade e videyo sa ansanm avè m, paske nou menm nan nouvèl imigran antèn nou wo, se sa ki fè ke nou mete yon nimewo telefòn disponib pou kenpòt sa kap pase pou ka jwenn li e sou chanèl nouvèl imigran. Ou menm sa pase nan zòn lakay ou, ou pa vle denonse l, ebyen zanmi m, wap konnen wap mete lavi tout ayisyen parèy ou an danje. Se sak fè nou mete yon nimewo telefòn, ebyen ni pou pwomosyon, ebyen ni pou sa kap pase bò lakay ou, ebyen zanmi m, ou menm ki gen chans ou ka filme pou denonse sa, ebyen ekri nou nan nimewo a, gade tout videyo a ansanm avè m e sou chanèl sa. Aquí estamos en Santiago de los Caballeros. Mira cómo están los haitianos pasando trabajo. 10 de 10 días trancado. 10 días trancado y no lo suelte, no le dice nada, no lo quiere mandarlo para su casa. Ese tiene que resolverlo. Presidente Abinader, que estamos una llamada que Santiago de los Caballeros, en Miami, en todos los lados, para que le dice algo, a ver lo que vamos a hacer. On moun k al pase sou moto devan Ole Las Americas la, w al di w pi pridan. E pandansetan ke daprè menm ou pa pridan. Men se yon mesye ki sou yon moto, jodi 8 desanm 2022 a la. Choumay Tech FM an, men ni, li an dirèk avè nou la, men ni, li sou moto, li sou moto. Kòm li di l pi pridan, li sou moto. Gade, ann gade, ann gade ansanm avè m an kisa ap fè. Paske se sou moto li ye, li panse moto a se dokiman lan. Ann swiv avè m an, ann swiv avè m, videyo a ka long an. Ann swiv avè m an, men ni, men ni, ann swiv avè m an. Ann swiv avè m an, videyo a ka long, ann swiv avè m an, ann swiv avè m, men ni, men ni, men ni, men ni. Videyo a ka long, men kanmenm, kanmenm, m fè nou wè yon pati pou nou wè, pou nou pa al pase devan sou moto pou n di nou pi pridan, men sèlman nou ka pase sou moto pa dèyè Landis, 11, 12 yo, nou ka pase pa dèyè n al tonbe, nan zòn kote nèg yo fò n devye yo, fò n aprann devye yo. E m pap ka rete, videyo ap twò long. Choumay Tech FM li menm li au cœur de l'événement. E pase a moto a pa pridan tou, se pase lòt kote. Choumay Tech FM. Men yo, men yo, men yo lan tout bis devan Ole Las Americas la. Men ni, men ni, men ni, men ni, men ni. Men ni, men yo, ou wè kanpe yo, ou wè kanpe yo, men yo pran jèn gason, men ni. Li 8 desanm 2022. Men ni, men yo pran jèn gason, men ni, men ni, men ni, men y ap mennen l. Yo pral nan direksyon kote bis la kanpe. Men ni, men kot bis la kanpe a, men ni, men gwo kalòj la. Y ap fè konferans, y ap di y ap prepare AINA, y ap prepare AINA. Pandansetan ke yo kontinye ap fè menm travay la. Choumay Tech FM li menm la, l ap filme, l ap aranje l pou l wè kòman l te kapab epanye, toujou kontinye epanye fanat e konpatriyòt yo. Choumay Tech FM li menm li o kè de levènman devan Ole Las Americas. Choumay Tech FM an toujou 7 è 2 AM. Akonpanye nan lavi w, nan sante w avèk travay w ap fè a. Mwen santi m trè byen kontan w chak lè m toujou konekte sou ou. Tout sa w ap di yo se verite yo ye, se pa manti w ap fè. Ebyen oke, kòm misye di konsa ke li pral prepare andedan yon vann pou Ayisyen, yon vann pou l ka pran an bann moun, di misye konsa, pou mwen tradui l an espanyòl, di l konsa ke se pou l mete fanmi l yo ladan l, avè manman l, papa l, fanmi l yo, ras li yo, pou l mete andedan l. Ou konprann? Paske lè a rive, jou ladelivrans ayisyen an rive. Repiblik Dominiken gon malediksyon ki pral tonbe sou li, se sa fè tout Ayisyen prale lakay yo. Ou konprann? Tout sa Labib di, se li menm k ap fèt. Tande? Paske Bondye li menm li gran, e l reyèl, e l fidèl. Ou konnen an, nou menm nou se yon pèp eli nou ye, se yon pèp ladelivrans nou ye. Tande? Ou mèt tradui l an espanyòl pou mwen. Di misye konsa, pri sa y ap prepare a, se pou yo mete fanmi yo ladan l. Lè l pa jwenn Ayisyen ankò, se pou l mete pitit li, ou konprann, kabann yo, pou l mete manman yo, ou konprann, madanm li kouche sou yo avèk pitit li. E sa pou l fè. Paske jou ladelivrans la rive pou Ayisyen. Paske Ayisyen, yo te vin aprann isi, ou konprann, yo te vin fè yon pase isi. Peyi isi pa peyi yo, se Ayiti ki peyi nou, ou konprann. Men jou ladelivrans pa nou an rive. Paske, ou konprann, isi, se dèyè l rete nèt, ou konprann, non granmoun, non granmoun nèt, ou konprann, zòtèy pa konn tounen talon. Tande sa m ap di w la, zòtèy pa janm tounen talon, zòtèy rete zòtèy. Tande zanmi pa m, ebyen oke zanmi pa m. Nou menm pèp ayisyen se yon pye, ou konprann, se pye bannann nou ye, ou konprann. Lè yon grenn ale, pitit, ou konprann, lè w plante yon pye bannann, pye bannann nan plante, li toujou genyen pitit li k ap pleple bò kote l. Ebyen e konsa nou ye, nou menm pèp ayisyen, paske nou se yon pèp, menm si n ap fini, se vre, men jenerasyon an jenerasyon ap vini kantmenm. Ebyen oke zanmi pa m. An fè vòs la pase pou mwen zanmi m.